Hello guys. Bonjou, bonswa. Sa depan de lè w pral gade videyo sa. Si w bliye non mwen, ou kapab rele m nèg Meksik la. Nan videyo jodi an, mwen vini pou m fè swivi avèk pòs mwen te fè jodi an sou Facebook. E kote nou te di ke Ayisyen yo gate wout pou yo te antre Etazini an, ke wout sa nou konnen ke anpil imigran fè li, men se byen domaj se pandan ke Ayisyen vin ladan la, wout la gate. E paske imigrasyon vin gen kontwòl tout imigran k ap antre nan pò sa pou antre Etazini. Nou konnen wout sa, nou pa t bezwen pase pa imigrasyon pou nou te antre ladan. E men akoz Ayisyen yo pote boure twòp, pil, pil pa pil, sa vin rann ke imigrasyon vin gen kontwòl yo kounye a, menm nan otèl yo antre, y ap ranmase imigran pou yo depòte yo. E nan videyo sa nou pral fè w tande yon konpatriyòt li menm ki t al eseye pase nan wout sa avan yè, ke imigrasyon mete men sou li, e fason misye pale nan voice yo, li tou fè w konnen ke li sou depòtasyon. E wout sa n ap di w, depi ke yo pran w ladan, se depòtasyon dirèk, ou pap menm nan pase devan jij, paske se bagay ilegal li ye. Mwen pat vle pale de wout sa, paske nou konnen ke anpil Ayisyen t ap antre ladan. Mwen, m pat vle pale de li pou wout la pat gate, pou twòp Ayisyen pa t al anvayi l. Men domaj, kounye a mwen wè ke imigrasyon mete men sou li, y ap kenbe anpil Ayisyen. Mwen oblije fè yon videyo pou m kab pale sou sa, yon fason ke pou Ayisyen yo pa kontinye al fouye tèt yo, pou yo pa jwenn depòtasyon apre pil tray sa nou konnen nou fin pase nan wout lan, epi pou se konsa pou n al pran depòtasyon. M ap envite w tande zanmi an, epi tou apre, abòne, jèm paj la, epi tou pataje si w renmen nèg Meksik la. M pa kriye, yo kenbe m tande. M pa pase, yo pran m sèm, yo pran m tande. M nan men lapolis, m pa konn sa y ap fè avè nou. Yo pral pran telefòn mwen la, e pyès yo ba yo y ap pran nan men moun yo la. Pa bay tèt nou pwoblèm non, on moun di pa bay tèt pwoblèm, m ap retounen lakay mwen epi m ap priye moun yo pou yo pa pran paspò a sou mwen pou m retounen, si m ka retounen Meksik oubyen m retounen Brezil ankò. Ok. Tande, e yo pral pran telefòn mwen la. Tande, yo pral pran telefòn, y ap pran telefòn nan men tout moun la nèt. Sèm, pito yo fè sa pi rapid menn. Ou konprann? Anvan lendi menn. M pa konnen ki si y ap voye nou ale menn lendi. Nan semèn nan menn. Pito yo fè sa pi rapid. Konsa tou genyen ki wè twòp kontwòl ebyen ki retounen nan bò Meksik la. Ava nou ava nèg la menn monchè bagay la tèlman rèd Jason m rive nan fen avèl nou kòmanse menn bagay la tèlman di baz twòp kontwòl menn m blije tounen vin gen twòp moun nan pakou a menn. Pa bliye si w te renmen videyo a pataje l ak yon zanmi w, yon fanmi w pou fè l konnen ke wout lan danje pou l pa ale fouye tèt li paske bagay yo vrèman konplike nan moman an. Pa bliye m se nèg Meksik lan, abòne, jèm, paw.